Kounye a se la si Neymar te. Sa ke pa gen okenn jwè Brezil ki kapab bay li, se Neymar ki kapab bay li. Tout moun la yo gade la yo, sof Neymar, tout se jwè de tranzisyon. Kit ou di Raphinha, ou di Vini, ou di Antony, tout moun sa yo se jwè de tranzisyon. Jwè de tranzisyon an, se moun lè manje a fin fèt nèt, epi w ap ba li l nan faz de tranzisyon an. Kounye a Brezil bezwen yon ti jwè serebral la, yon ti refleksyon. Kounye a se la Neymar t ap enpòtan. Paske lè w gen Bruno Guimaraes vre, ou gen Casemiro, afè w rezoud wi. Men kounye a. Oh, defansivman, ban m di w. Y ap ba w anpil dansite. Ou gen Bruno Guimaraes, Casemiro, ou gen Gabriel, Marquinhos. Kounye a menm lè lateral yo gen yon dimansyon ke yo pa genyen. Ou manje. Men aspè solid lan. Ou klè ladan. Ou klè. Kounye la. Si w fè 7 match, 8 match 0 0, si w fè 8 match 0 0, w ap chanpyon di mond. Ou pa ka chanpyon di mond pandan se nul w ap fè sèlman. Paske menm lè w ap jwe kontratak, men kot moun k ap fè bòn pas la? Lè w ap fè kontratak, e pa voye w voye balon an ale non. Lè w nan faz de tranzisyon, e pa jete w jete balon an non. Fòk gen moun ki ka byen. E menm match nul la pa bay garanti. Non. Paraguay fè match nul, match nul o final. Copa America 2011. Li pèdi, li pèdi final la. Ou konn sa k bèl kote dra a twò kout la? Pandan Larjantin, Brezil ap plenyen pwoblèm sa a, Pa gen garanti Nico Paz ap start nan Ajantin. Pandan on modèl, sa moun yo. On modèl tankou Nico Paz t ap fè yo byen. Gen de moun ki pa konprann. N ap, lè w pale de pwofil, se pa di w di Nico Paz pi gran jwè ke Vini. Ayisyen, ou di pwofil sa. Kisa w bezwen nan liy sa? Pandan ke se Brezil ki gen Nico Paz, sa n ap plenyen an, jwè serebral la, l ap rezoud. Paske Nico Paz se yon jwè de refleksyon. Men se pa di yo di Nico Paz gentan pi gwo jwè ke Vini, l gentan pi gwo jwè ke entèl. Larjantin pa gen pwoblèm sa, Larjantin gen Messi, l gen Nico Paz, on degre mwend li gen Thiago Almada. Gen Thiago Almada. Ou konprann? Kounye a Brezil, jwè Brezil gen yo, se jwè de tranzisyon. Grenn jwè Brezil genyen ki se yon jwè serebral la, se Neymar, men Neymar pa an sante. Menm si w ap gade dènye match misye lan Santos yo, li fè gòl, li fè pas. Men kounye a, èske kondisyon fizik li, li ap ok? Tout enkyetid lan se fizik la. Paske lè w gade tout koup di mond ke li jwe avèk Brezil, malerezman se kondisyon fizik li ki toujou koz ke li pèdi. Men si se pat fizik, m pa kwè n tap menm pale de Neymar. Depi w di Neymar mèt la nan Brezil, se te yon bagay fini, n ap pale de kondisyon fizik. Paske 2014, li pèdi, m kapab di, kont, lè li blese kont la Kolonbi, Zuniga. 2018, nou sonje nan ki kondisyon ke l vin jwe koup di mond lan. Epi 2022, nan mondyal sa li. Avan mondyal 2018 la, Neymar te ensèten. Oh non monchè, lè Neymar vin la poule a. Non, se Brezil bezwen sa e lè m gade pwofil Brezil gen la yo, l pa genyen l. Pwofil n ap pale la pa, mwen eseye chache tout brezilyen yo pa gen, kounya la, bon l tounen o Brezil, ti pwofil ki rete ti kras la se Paqueta l ye. Se Paqueta k ap jwe nan Flamengo kounye a. Se sèl li menm ki ti pwofil. Paske kisa moun yo. Misye pap kite jwe Paris a pou misye vin nan bagay. Paske Larjantin li menm. Nan Flamengo ke l ye. Larjantin li menm li divize. Larjantin gen Mac Allister e Enzo ki li menm ki nan elaborasyon an depi nan won santral la. Epi l gen Messi. Lajan, kounye a si Brezil te genyen Vitinha m pa t ap pale de sa non. Brezil te gen Pedri m pa t ap menm pale de sa non. Kounye a l te gen dwa pa genyen yon trekartista pi wo a men l gen yon rejista. Kounye a Brezil pa gen modèl Pedri a, l pa gen modèl Vitinha a la yon degre mwend li pa menm gen Mac Allister. Li gen modèl bèf la. Kounye a Brezil la li menm se sable gason an l gen la ki disponib. Paske match Lafrans lan nou pa wè l, se yon tòti. Ya, Brezil Ah, monchè, Brezil, Brezil koupe an 2 mèt la. Pa gen elaborasyon, pa gen nèg ki ka fè anyen. Bon, mèt la, w ap gade menm, menm Olise antre andan bann wi, mèt la. Menm sa, menm Olise andan bann. Yo vin nètman diferan paske lè w gade 58, 62, 70 avèk ki jwè anpil kreyativite, menm 70 yo gen Rivelino, Tostao, Pelé, Jairzinho, lè w gade avan. Epi nan mitan teren yo gen Clodoaldo, Gerson. Non, yo te gentan gen Clodoaldo te gentan an avans sou peryòd li a, mèt la. K ap mache boul. Men lè w gade dènye tan sa yo, malerezman yo pa pwodui jan de jwè sa yo. Gwo kesyon an, sa k fè peyi sa te konn pwodui jan de jwè sa yo e dènye tan sa yo, malerezman yo pa ka pwodui yon jwè. Rezèvwa, bon, gen sa, gen sa nan rezèvwa. Mwen menm m panse, se dabò se sant de fòmasyon yo. Se sant de fòmasyon yo epi gen yon dezyèm faktè ki rantre an liy de kont. Se kiyès jèn nan lè l leve li pran kòm modèl. Paske jodi an la Brezil pwodui elye tankou djondjon. Wi, li gen elye yo, li gen elye yo. Brezil plis gen elye ke tout bagay. Non, non, si se pwoblèm elye la, Brezil ap rezoud sa. Brezil pa gen pwoblèm elye, sa vle di sa li rantre an liy de kont nan fason ke jèn nan li menm li wè tèt li nan. Men m pral di w yon bagay la, yon moun ka di m fou, ou wè Beraldo Ti Loulou mete devan defans la? Èske w wè bagay sa? Pandan Beraldo kòm defansè trè dous.